Hey mes petits pembers! Jodi a nou pote yon nouvo aplikasyon pou ou. Yon aplikasyon ki trè trè enpòtan. Men aplikasyon sa li baze sou WhatsApp. Souvan lè ou ekri yon moun oubyen yon moun ekri w tèks ou sou WhatsApp, ou konn tout sa pou w fè pou li mesaj WhatsApp li. San ke ekspeditè a pa okouran ke ou li mesaj lan. Alò m ap pale la de mesaj ekrit. Men e lè yon moun voye yon mesaj vokal ba ou? Kòman ke ou kapab li l tou san ke ekspeditè a pa okouran? Se trè trè enpòtan. Si ou se yon moun ki enterese a konnen kisa pou fè pou li yon mesaj vokal san ke ekspeditè a oubyen moun ki voye l ba ou a an bon kreyòl pa okouran, gade tuto sa jiska lafen. Pa bliye, nou se MW1. Nou se yon platfòm n ap grandi e pou nou itil kominote ayisyèn nan. Si se premye fwa ou pase sou chanèl sa, gade, ba nou yon like, abòne, kòmante e pataje l avèk yon fanmi ou zanmi w. Petèt w ap ede nou grandi. Mèsi. San pèdi tan, n ap pase nan intro a. Nou tounen byen vit. Bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl MW1 TV a. Jodi a nou vin prezante w yon nouvo tuto. Kòman ke ou kapab li mesaj vokal sou telefòn ou san ekspeditè a pa okouran. Sa vle di, si m ap chwazi eksplike sa m ap di a an bon kreyòl, w ap li yon mesaj vokal ke yon moun voye ba ou, moun nan pa gen dwa konnen si ou li l. Ban m pran yon egzanp klè, ban m di sa an bon kreyòl tou. Souvan tou, nou konn tout pozisyon oubyen kijan pou fè pou w kache yon mesaj ekri ke yon moun voye ba ou pou l pa konn si ou ka li l. Men, sèt fwa si, m pral moutre w kòman ke ou kapab fè sa egalman pou mesaj vokal tou. M panse, pou se fè, ou gen yon sèl aplikasyon ke w ap enstale. Aplikasyon an, li nan deskripsyon an, lyen an nan deskripsyon an. Si w enterese avè l, klike sou li, l ap dirije w dirèkteman sou aplikasyon sa. E san nou pa pèdi tan, n ap salye 3 chanèl. Nou salye chanèl El Santo 777. Si w se yon moun k ap konfwonte difikilte avèk nan relasyon ke w ap antreprann nan lavi, m panse se le moman ou pou ale sou chanèl sa pou al pran enfòmasyon kòman ke w kapab jere fwaye w, relasyon w. Dezyèmman, m ap salye Milò 500 zan. Zanmi m yo, fan mwen yo, li enpòtan pou ale sou ekri Milò 500 zan, lè w fin ekri Milò, ekri 5 an chif, ekri 100 zan, SANZAN. Si w bezwen bon enfòmasyon sou spò e sou dotre choz nan lavi, m panse Milò se meyè chwa. Twazyèm nan e dènye an, ki se Innocent Jean Waldy, medsen fèy la. Kèlkeswa maladi ke w genyen k ap w ap afwonte nan lavi, vizite chanèl sa, m garanti w, ou p ap regrèt, w ap jwenn solisyon. Men, brèf, nou prale nan videyo a dirèkteman. Nou pral konfigire dirèkteman aplikasyon m nan. E m ap chèche aplikasyon m nan. M ale nan meni, m klike sou li. N ap wè otomatikman ou ouvè aplikasyon an, w ap tonbe sou yon paj konsa. Pa klike la. W ap jis monte la. Pa fè anyen. Jis monte la nan 3 ti pwen sa, ou klike. Ou menm, mwen pa konnen nan ki lang telefòn ou an konfigire. Si telefòn ou an konfigire an espanyòl ou an pòtigè ou an anglè, pa konnen si l an fransè tou. Kapab, w ap wè paramèt ou dimwens nan lòt lang yo jan l ekri an w ap wè l. Men pa m nan l make setting. Men pi souvan aplikasyon an, sa yo li toujou make setting. M ap klike sou setting mwen an. La, l ap ban m yon ti pib. M ap kanpe l. Mwen kanpe piblisite a. Mwen gen yon sèl chwa la. E yon sèl bagay m ap fè. M ap jis klike la a kote yo. Alò, telefòn mwen an, lang de baz li an, se franse. Alò, w ap wè li make la langue utilisée est français. Men, ou menm si l pa w la konsa tou, menm lè w wè l ba w lang ou ki konfigire a, toujou verifye l. Ou klike sou li. Verifye pou wè si lang li di w li an, li kwoche egzakteman. Pa m nan, n ap wè li diferan a lòt yo, li an vè. Se ke lang mwen an, li ofisyèl. Sa m fè m soti dirèk. Kounye a la, kòm mwen te di nou, m pral montre nou kòman nou ka li mesaj vokal yo san ke ekspeditè a pa okouran. Mwen gen 2 WhatsApp sou telefòn mwen an, m panse ke m te fè yon videyo kòman w ka itilize doub aplikasyon. E m pral pran 2 WhatsApp mwen yo. Men ni, men m gen yon WhatsApp la, n ap wè sa make mwen one, li gen yon pwofil, n ap wè sa pa gen pwofil mwen one sa. Sa m fè, m ap klike sou sa pou nou wè egzakteman. Men mesaj la. N ap wè sa gen 2 mesaj. N ap wè anlè a gen 2 mesaj, sa gen 2 mesaj. Sa se yon mesaj lòt mwen one nan voye ban mwen. M pral eseye li mesaj sa pou nou wè. Sa m fè, m klike sou li. Epi m kenbe l, m seleksyone l, epi m monte la a nan ti flèch sa. M fè pataje. Lè m vin pataje, m ap wè jan de 2 onglè sa yo ki parèt nan tèt. Sa m fè, m klike sou sa. N ap wè otomatikman gon ti fichye, yon mini fichye ki ouvri a tout yon vokal. Sa m fè, m jis vin la. M klike sou, m play li. Ye mwen one, sa gen la? Jodi a se anivèsè w, on dirè ke w bliye sa. Wè l? N ap wè mesaj la still toujou rete menm jan. Ban m soti ankò. M pral chèche. Tou, n ap toujou jwenn ti. La m sou lòt WhatsApp lan, m te koupe piblisite an. Men mesaj la. N ap wè 2 mesaj yo, m sot li an. N ap wè, moun nan pa janm okouran si m li l. M pral eseye ankò ak grenn mesaj sa. M pral tande. M pa klike la pou m play li non. M jis ale la. Pa bliye, si se premye fwa w tonbe sou chanèl la, abòne pandan w ap gade videyo a. Pataje l ak yon zanmi w, m garanti w se meyè chwa pou ede MW1 grandi e ou menm tou pou grandi konesans ou. Ann kontinye. N ap wè la a, m vin la, olye m play li la, m pa play li la. Si m play li la, ekspeditè a p okouran. M jis vin la, m seleksyone l. Alò, lè m di m seleksyone l, ou klike sou li epi w kite dwèt ou 3 segonn. Men li. M seleksyone, 3 segonn. Nou wè m lage l, li rete seleksyone. Mwen monte la. M vin la. Epi m chèche. N ap wè la, se yon lòt WhatsApp, li parèt yon lòt jan, m klike. N ap wè, onglè m ouvè. Men, talè a m te li l sou yon lòt WhatsApp. Sou menm telefòn. Men kounye a m ap li l sou yon lòt WhatsApp. Sou menm telefòn nan. Si ou enterese konnen ki tuto pou fè pou itilize 2 WhatsApp sa yo, m panse m ap met lyen an anlè a la. Gade la. Al li. M ap play videyo sa. Bonjou mon ami. N ap wè sa still toujou. Zanmi w nan pa gen dwa konnen si w li mesaj li a. M panse si tuto sa enterese w, se moman ou pou ale fè l kounye a la. Pa bliye, ou sou chanèl MW1, yon chanèl ki la pou ede w grandi konesans ou, pou ede w anrichi lespri w. Gade, pataje videyo nou yo avèk fanmi w, zanmi w, konsa w ap ede nou grandi e kontinye swiv nou, konsa w ap ateri kote ke ou vle rive a. Mwen se Mwen Won, zanmi pa w, nèg aplikasyon an. Babay, n ap wè pou yon lòt videyo.